Mwa fevriye a pral fini e se pral yon fen espesyal paske fwa sa a, tankou chak katran, n ap gen yon 29 fevriye paske nou nan yon ane ki rele bisekstil. Sa k ane bisekstil la? Kapèn pral esplike w. Nou tout konnen e admèt Latè ap fè tou solèy la. Men, nan konbyen tan egzakteman? Bon, nou rele sa tan sa a ane. Konbyen jou lane a genyen? Se la wi gwo kesyon yo pral sòti, paske li enpòtan pou n asire n ke kalandriye a bay bon jan dat pou lè n di yon sezon ap rive nan tèl dat, lè dat la rive pou n pa wè oswa santi se yon lòt sezon ki parèt. Bon, plis danje toujou nan kalkile faz relijyez yo. Bon, nou konnen jan zafè relijyez yo sansib anpil anpil pa bò isit. Tan Latè fè pou fè tou solèy la, astwonòm yo rele sa ane twopik. Li dire 365,2422 jou. Sa vle di anviwon 365 jou, 5 èdtan, 48 minit e 45 segonn. Kidonk, li pi kout ke ane sivil nou tout abitye avèk li a, tankou 365,25 lan. Bon, gen anpil detay astwonomik ki esplike sa, tankou mouvman presesyon ak wotasyon planèt nou an. Men, nou p ap antre nan detay teknik sa yo jounen jodi a. Men depi lontan lontan wi, astwonòm yo te konn remake ti dekalaj nan jan yo konte jou nan ane yo. Sezon yo kòmanse pa tonbe egzakteman nan jou yo, e jou fèt relijyez kretyèn, jwif ak mizilman yo kòmanse bay pwoblèm tou. Nan peryòd womèn nan, sou Jil Seza, nan lane 45 avan Jezikri, pa egzanp, se te yon ane de 365 jou egzakteman, menm si yo te konn ajoute yon mwa pou fè ane a alinye l sou ane solè a, men malgre sa, yo te jwenn pwoblèm nan kalandriye sezon yo, sa ki gen anpil enpak negatif sou agrikiltè yo. Kidonk, fòk kalandriye a stabilize paske sa gen yon enpòtans politik tou. Jules César te vle etabli otorite l kòm yon bon lidè pou agrikiltè yo. Li te konfye misyon sa a yon astwonòm ejipsyen ki te rele Sosijèn ki t ap travay pou li. Sosijèn te ajoute yon jou anplis chak katran. Aksyon sa a pral pèmèt stabilize kalandriye a pou ratrape jou ki pou pèmèt nouvo kalandriye a vin ka gen menm longè ak kalandriye twopik la. Byen si, kalandriye a tou pote non otorite nan epòk la, Jules César. Donk, se kalandriye jilyen. Bon, nou konnen, li pa ta ka pa sa. Yon chèf se yon chèf. Chak katran, lane ki pote jou siplemantè sa a nan mwa fevriye a, li rele bisekstil, ane bisekstil. Men, gen yon ti detay Sosijèn pa t pran an konsiderasyon ki pral kòmanse bay kèk ti pwoblèm yon lòt astwonòm pral korije 1527 an apre. Se te yon lòt astwonòm italyen ki te rele Luigi Liggio ki te rive fè pote koreksyon sa a nan kalandriye a. Mesye sa a pa t sèlman astwonòm non, li te matematisyen, medsen, fizisyen. Bon, ou konnen, nan epòk sa a, jèn yo te etidye anpil anpil. Mwen ta swete jèn bò lakay nou ta fè efò pou yo etidye anpil tou, pou otorite yo ta ba yo opòtinite sa a tou. Kisa Luigi Liggio, tout akolit astwonòm ki te patisipe nan dosye sa a, te fè konsa nan kalandriye jilyen an ki te sèvi kòm kalandriye de baz nan epòk sa a? Ann gade ansanm. Ane twopik la genyen 365,2224 jou. Ane jilyen an te awondi l a 365,25 jou. Men, an reyalite, gen yon pakèt chif apre vigil la. Sa fè ke, menm si ou ajoute 0,25 jou chak katran jan kalandriye jilyen an te fè l, rès chif apre yo toujou la pou ajoute tèt yo e yo pral fini pa bay dekalaj apre plizyè syèk. Se sa wi ke astwonòm ki t ap travay sou Pap Gregwa 13 yo pral konstate e korije. Ane jilyen an te awondi chif yo twòp. Y ap toujou kenbe ane bisekstil la chak katran, sof pou syèk ki divizib pa 400 yo. Pa egzanp, lane 1700, 1800 e 1900 pa bisekstil paske yo pa divizib pa 400. Men, lane 2000 bisekstil paske li divizib pa 400. Lane 2024 se yon ane bisekstil natirèlman paske li divizib pa 4 e pa 400. 2028 ap bisekstil tou. Sa pou n sonje, nan kalandriye gregoryen an, yon ane gen anviwon 365,2425 jou. Li pi pwòch de ane twopik la. Sa vle di, l ap pran plis tan pou dekalaj nan sezon ak nan kalandriye a ta parèt, men y ap parèt kanmenm yon jou, nou klè sou sa. Nou konnen, paske kalkil yo montre gen toujou yon eka rezidyèl danviwon 0,0003 jou pa rapò ak ane twopik la, e l ap fini pa parèt nan 3300 zan konsa alavni. Bon, la a, nou gen kont tan pou nou ta fè gentan fè yon lòt refòm nan kalandriye a ankò. Bon, nou wè, bagay yo pa konplike pase sa, menm si m twouve mo bisekstil la parèt yon ti jan dwòl. Ou konnen, mwen konn ap swiv sou rezo sosyo, gen moun ki menm panse bisekstil vle di de sèks. E bon, sa parèt etranj. Men nou menm ki sot tande Kaptenn Astwo la, mwen si ke nou konprann paske nou pale de astwonomi nan lang lakay nou an kreyòl, an ayisyen. Pa bliye abone w e like pou pataje ak lòt moun ki enterese ak syans astwonomi an ayisyen. Mwen rele Kaptenn Astwo. E ou ka poze m tout kesyon ou genyen sou astwonomi sou rezo sosyo yo oswa rele m nan 509 38 40 77 75. Nou kase randevou pou yon lòt okazyon. Orevwa. Babay.